Ou pa gen lòt ankò? Ok. E Faby? M santi ou menm ak Faby gen yon lyen wi. Men cheri, Faby se sè w li ye. Kouman w vle pou m gen yon relasyon avè w pandan ke m gen ak Faby? Men poukisa avanyè li te oblije ap fè derespektan sa yo? Cheri, ban m di w, si m pa t aji jan m te aji a, li ta pral kreye pwoblèm. Donk, li pa t ka konprann sa k ap pase antre nou. Li te aji konsa, jis pa respè. Merde! Merde! An nou kochma, wi. Oh, manman! Ay, sèl rèv ki pap ka reyalite non, mesye. Bon, lè bagay sa ta rive. Fò m jere sa, hein, fò m jere sa, hein. Sa m kenbe m ak Faby. Ay, oh, manman! Fò m jere bagay sa, hein, paske menm si sa pa rive m ak Samira, Faby, men bagay sa ka pase isi a. Sa se yon aksyon posib li ye. M pa konn sa m te manje yè swa k fè m fè rèv sa. Bon, kot sitiyasyon ye la? Alo, cheri. Bonswa, mwen anfòm chouchou e ou menm? Ah, m pa tande w ditou. Ou konnen m toujou bezwen tande w. Humm. Sòti? Kilè? Wi, dimanch apremidi? L ap bon, l ap bon. Ou konnen nan lè sa, m di w, Jozafa e afè bagay legliz li l ap regle. Nan lè sa, l ap gen etid nan legliz la. Nou p ap gen pwoblèm. Non cheri, m ap regle sa. Men chouchou, èske w asire w tou ke kote nou pwale a, m p ap jwenn moun ki rekonèt mwen la kòm ou pa konnen? Ebyen oke, m ta swete sa wi cheri. Wi chouchou, pa gen pwoblèm non. Ebyen oke. Dimanch apremidi vè 5 è. Dakò bebe, pa gen pwoblèm. Mwa. Ketli! Ketli! Wi, cheri. Vini m pale w. E rele timoun yo tou. Samy ou Faby. Faby! Samiyou! Faby! Wi, manmi. Vin ak Samiyou. Bonswa. Bon, nòmalman, Ketli, se Valencia. Valencia se Ketli, madanm mwen. C'est ma première fille, Faby. E answit, Samiyou. Se de pitit fi ke m genyen, ke m renmen anpil. Ketli, nòmalman, Valencia, se youn nan demwazèl ke nou rankontre ki gen dè difikilte, dè difikilte ke l ap rankontre nan fanmi li, ke l ap viv. Alò, nòmalman, mwen vle vin la ansanm avèk li pou m entegre l nan fanmi an. Lè m di entegre l nan fanmi an, sa vle di se pa yon ti domestik m pote la pou nou, pou nou vin pran voye nan dlo oubyen lè nou bezwen pou y achte yon bagay. Alò, mwen vle pou l entegre fanmi an, pou l fè pati de manm fanmi an. Paske nòmalman antanke kretyen, lè nou gen yon moun ki lakay nou, nou pa ka pran l pou antanke ti bouk botay pou nou voye l fè sa l vle avè l. Ou konprann? Fè nòmalman, Valencia jodi a, apati de jodi a, li fè pati de fanmi nou. Èske nou konprann? Sa va? Ki fanmi Faby? Fanmi pa nou sa nou yo. Ok, kòm yon sè pou nou. Kòm yon sè? Kòm yon sè sa vle di. Sa vle di ke sè mwen menm avèk Faby? Yep. Non papi. Paske manmi e nou de a sèlman gen sè sa e pitit ou li ye. Samiyou silvouplè. Silvouplè. Ok. Ketli, Valencia ap rete nan kay la la, l ap demere ansanm avè nou. E apati de jodi a, li fè pati de fanmi sa. Li se youn nan manm fanmi an. Ok? Mwen pa vle pèsòn di m kwakseswa. Si gon bagay k ap di, di l. Èske w gon bagay pou di, Ketly? Non, sa va. Sa va. Ok. E ou menm, Faby? Wi, etan done, papa. Lotrejou, m raple m te di w ban m yon ti tan paske m te bezwen w, ou te di m ou pral priye avèk yon sèvant. E vwala, jodi a, m wè w vin nan kay la avèk demwazèl sa a. San dout, se demwazèl sa a ki pran tout tan w konsa, ki fè menm yon ti tan w pa ka ban nou nan kay la si nou bezwen pale avè w, ou pa gen tan pou nou ditou nan kay la. Ou gentan wè sa, Faby. Ou pa t menm bezwen poze kesyon sa, ou te gentan wè sa. Anplis, ou sot mansyone ke paran e demwazèl sa an difikilte. M pa wè l sanble yon moun ki an difikilte. Please, Faby. Sa vle di lè yon moun an difikilte, li dwe mete kò l sal? De plis, kot paran demwazèl lan? Ou gentan wè li pa menm gen paran l. Anplis ou papa, si ou rete konsa ou annik leve ou antre nan kay la avèk yon demwazèl. On bon jou, n ap annik leve nou ka vin wè tout fidèl yo vin nan kay lan. Paske m panse si w ta gen yon moun w ap vin nan kay la avè l, avan w pran yon desizyon, m panse ke w ta pran, ou ta planifye sa avèk manman nou dabò. M pa panse w te ka annik leve on bon jou ou parèt la avèk yon demwazèl epi w di ou vin avèk yon moun nan kay la. Faby, silvouplè. Koute pitit fi m, ou se premyè pitit fi m, e sa k fè m adrese chaken de nou, m mande si n gon opinyon, si n gon bagay n ap di. Lè Dye fè wout ansanm avè w, Dye trase chemen, li mete w yon kote, fòk ou kab ede lòt moun. Nou menm tou pa bliye yon lè nou te gen, nou potko gen kay pou n rete. Men si Dye ban n posiblite a, fò n ede lòt moun. Kòman w panse yon jèn fi konsa, li gen de bezwen? Hein? Kòman w panse l pral viv byen? Si w vle ede moun nan fè levanjil, fòk ou ka ede l sou tout fòm. Sa vle di e sou fòm paw la wap edel la papi? Please, èske m pale avè w Samir? M pa gen okenn lòt pou m pran nan men w. M vin avèk yon demwazèl se fini. M vin a Valencia, l ap nan kay la ansanm kòm yon sè. N ap trete l kòm sè nou. On sèl sè m gen, sèl Faby. M pa konnen sa w ap di m nan Samir, e pa w k bay lòd nan kay sa. M konprann ou wi. Ou tèk konsa. Epi tou pa kòmanse fistre demwazèl la Samir. Ok, m gen yon bagay pou m di w wi papi. Wi, m ap tande w. M tande w talè w di konsa, sa vle di ke demwazèl la piga nou voye l bagay sa yo. Si mwen a Faby ap fè yon bagay, demwazèl la pap ka chita nan telefòn li. Fòk li ka fè yon bagay tou. Si mwen a Faby nan kwizin nan nap fè manje, li menm lap nan telefòn li nan salon an la, pou l nan telefòn li lap chat, pa vre? E sa ou bezwen. Sa vle di ou bezwen mete l la pou l tankou yon prensès, pa vre? E sa w bezwen? Samiyou, ban m di w yon bagay. Ou toujou ap kreye ou menm. E bagay sa m rayi ansanm avè w la wi. Men bon, jan w sipoze pale ansanm avèk li. Ketly, m konnen w t ap toujou pran pou pitit fi w. Papi m konn sa l ap fè a. Ou konn sa w fè a papi. Youn nan nou menm medam, pran valiz li, pran li, kondwi l mennen nan chanm nan pou mwen silvouplè, ba l yon kote pou l rete Epi papi ou di nan chanm nan. Chanm sa, li gon on ti chanm li ye, li se, li gen 2 kabann ladan l, youn pou mwen, youn pou Faby, pa vre? Epi ou di nan chanm nan l prale. Nan sou kisa l pral dòmi? Atè w ap mete l dòmi? Samiyou, ban m di w yon bagay. Sa pa revyen a ou menm pou kalkile espas pou nou. On enjenyè w ye? Ebyen papa, kòm Samir tou debou la, m Ey demwazèl, a kòm Samir tou debou la. Papi, mwen ta pral nan makèt la ansanm avèk Faby. Faby fè rapid men demwazèl la nan kwizin nan epi pou nou ka ale. Ok. Sa pa deranje w si toutfwa nou pran sak la? Non. Ok. Sa te m fè fè la. Pa okipe w non, fè kè w kontan, tande. Ok. Dakò. Mami, m ap fini. Papi, m ap fini. Dakò. Mwen ka poze w yon kesyon, Josapha? Yeah, sa pral depan de kesyon. Demwazèl sa, kiyès ki paran l? Ban m di w yon bagay, Ketly. Mwen di w byen ke demwazèl la te gen yon pwoblèm familyal. Sa vle di, m pa konn fanmi l, men l rakonte m sa k ap pase nan vi l. E m se yon homme de Dieu. M panse m mye plase pou m ede l ke nenpòt lòt moun. Pase lè nou se homme de Dieu, nou gen yon responsabilite pou n ede moun ki an difikilte, cheri. M konprann sa w di a. Men se konsa ou leve san ke w pa avèti okenn moun nan kay la, mwen menm pèsonèl, ou leve vire do w ale, ou sòti, rantre ou rantre, ou rantre avèk yon demwazèl di konsa ke demwazèl gen pwoblèm eksetera. Men se pa konsa. M konprann fistrasyon w, m konprann sa k kapab ap travèse w Ketly. E se rezon sa tou ki fè m poze w kesyon, m di w èske w gen yon bagay pou w di cheri? Ok, èske m sèlman pran yon moun m mennen m di men m mete l nan kay la? Èske m pa fè l dans le sens autoritaire? Èske m fè yon bagay otoritè la? Mwen vle di w konsa, poukisa dabò ou pa t mete m okouran ke w pwal chèche l? Bebe, mwen sòti, mwen kontre ak moun nan. Ok, mwen sòti, m konn abitye pale avè l, li konn vin legliz la deja, m konn abitye priye ansanm avè l. Men, jodi a la, li esplike m nan yon lòt fason, m konprann li nan yon lòt dimansyon, m vin la ansanm avèk li. M pa t sòti, lè yon moun sòti l fè yon aksidan, li pa t planifye pou aksidan. Sèlman Jozafa, m ta swete ke demwazèl sa w mennen nan kay lan pou se pa timoun yo l vin bay pwoblèm anndan kay lan. Ketli, m panse ou wè byen e ou konstate byen. Si gon moun k ap bay moun pwoblèm la, se timoun ou yo k ap bay pwoblèm. Se tou nòmal yo lakay yo. Èske m di yo pa lakay yo? Men tou fòk yo aprann konprann ke yo se pitit yon pastè. Fò yo aprann gen tolerans pou tout moun. M kòmanse konprann Jozafa. Pran pòz ou chak tan sòti ou pral priye ak sèvant, priye ak sèvant. M kòmanse wè kounya. M kòmanse wè. Donk, ou twouve ke m pa konnen ki kisa li ye pou ou a, si se pitit ou li ye, petèt li ka pitit deyò, m pa konnen. Ou twouve ke l twò lwen w, kounya w al chèche mete l pi pre w pou w vin bay timoun yo pwoblèm anndan kay lan. Si w wè sa, se sou fyèl mwen ap pase, Jozafa. Sa p ap ka pase konsa anndan kay lan non. Dayè timoun yo pa t di w ke yo te gen pwoblèm. Tanpri, silvouplè, un peu de tolérance, un peu de calme. Pase gen vwazinaj, gen moun k ap tande, gen de bagay lè w ap di, e lè w se yon madan pastè, ou pa di nenpòt bagay a bouch ou. Pase sa w di a bouch ou a, gen lòt moun k ap tande l. E lè yo tande l, y ap di e vre. Pase si madanm mwen di l, dayè si moun kay pa vann ou, moun lari pa ka achte w. E sa w konprann? Cheri, silvouplè, lè w ap pale, gen bagay ou dwe di a bouch ou, gen bagay ou pa dwe di a bouch ou. Wi, paske w ban m kote pou m di l ki fè m di l. Bon, jiskaprezan w ka di sa w, Ketli, de tout mèm, depi m maten m deyò, m fatige. M pa ka respekte moun konsa, sa sa vle di? Dakò cheri. Eskize si m fè yon bagay ki mal. Bonswa Valencia. Salut Sam. Kijan w ye Valencia? M anfòm gras a Dye. E ou menm? M anfòm wi, sa w regle? M la, m poze m. Tèt chaje. Ban m di w, m te bezwen w plis pale m de ou menm wi. Fon ti pale m de ou silvouplè. Kisa w ta renmen konnen de mwen la? Sa m ta renmen konnen de ou, ou just pase w. Sa w t ap mennen, vi w t ap mennen. Sa ap deranje w? Ok, se pa pwoblèm. Kòm ou konnen non m deja, se Valencia. Mwen menm m ap viv Pòtoprens. M t ap viv ansanm avèk yon kouzin mwen. Bagay yo pa t fasil pou mwen ditou. M pase plizyè mennaj. M te konn goumen anpil. Sitou pou mennaj mwen yo. Ok, ou di yon bagay la. Ou di ou pase plizyè mennaj, pa vre? Wi. Pa di m ou fè sa m konnen konnen an tout non. E alò, se mennaj mwen yo ye. Sèlman Samy yo, m tande w ap ri byen fò la. M ta swete sa w ap di a se yon bagay ki ka edifye nanm ou. Sa pa regade w, dakò? Konsa tifi sa ye wi, m pa gon san pou li poutèt sa. Li sou moun. Bonsoir. Salut. Ah, salut, non. Eh, medam, si m poze nou yon ti kesyon, sa p ap deranje nou? Non, ou mèt ale. Ok. Kisa eleman sa ye pou nou? Dakò? Ok, mèsi bokou. Wi, sa va. Respect sa, wi. Johnny, m ap prezante yon ti zanmi. Valencia. Johnny, Valencia, Valencia, Johnny. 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 M kontan rekonèt. Dakò. An pasan, m ka poze w yon ti kesyon, Johnny? Wi, pa gen pwoblèm. Sa p ap deranje w? Non. Ok. Kisa de medam sa yo ye pou ou? M ta renmen w ban mwen eksplikasyon de ki relasyon k ap devlope ant ou menm avèk zanmi w. Apati de jodi a renmen nou p ap ka an kachèt ankò, Johnny. E Faby? M santi ou menm ak Faby gen yon lyen wi. Johnny reponn! W ap reponn wi Johnny. Johnny, pale! Johnny bay repons la non! Bay verite a! Vas-y Johnny!